Medam e mesye, bonswa. Edikasyon pou tous antre lakay ou nan moman sa a, paske nou genyen yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou. Ou menm paran, ou pa ka pase sou vèsè sa yo san ke ou pa pote yo a kè pou edikasyon pitit ou. Vèsè sa yo, m pa kwè gen yon paran ki ka leve yon pitit oubyen ki menm pran chans pou leve pitit ou san ke ou pa aplike Bib lan nan lavi pitit ou. Ou pa ka pran chans! Paske jenerasyon sa nou ap viv lan, si lontan paran nou yo te konn pran chans leve nou san yo pa di nou anyen ditou de Bondye, yo pa ba nou edikasyon espirityèl. Kounye a nou pa ka fè l. Chè paran, kounye a nou pa ka fè l. Kounye a se serye. M pa kwè gen yon paran k ap di m li pa apwoche l pi prè Bondye, li pa chèche li Labib pou l kite eritaj sa a pou pitit li. Paske Labib, edikasyon biblik, se yon eritaj ke w ap kite pou pitit ou fèt e founi. Men avan pou nou pase nan bon konsèy sa yo, ban m di w, Edikasyon pou tout Ayisyen pran plezi pou nou di w mèsi anpil paske nou vrèman renmen kòmantè ke w kite. Fò m di w nou apresye kòmantè ou paske ou kontribye nan travay ke nou ap fè. Lè gen ti fayit, ou fè nou konnen, lè ou gen yon sijè tou ke nou debat ou renmen, ou ba nou 100 sur 100, ou di nou gade, nou fè bon travay, ou felisite nou, ou ankouraje nou. Nou apresye moman kòmantè w yo sou chanèl la. Nou di w mèsi anpil. E se kòmantè w yo tou ki ba nou kouraj, ki fè chak lè ke nou gen yon sijè k on ti jan bouye tèt nou, nou di ba nou pataje l ansanm avèk ou pou nou kapab wè kisa w panse, kòman w ka evalye edikasyon nan tan sa a avèk ansyèn edikasyon ke nou menm nan laj mwen ke nou te resevwa, kòman nou ka konpare yo ansanm, èske yo sanble, oubyen kisa ki pi mal, oubyen sa ki te pi bon. Nou ka kòmante sou sa. Moun k ap kite kòmantè pou mwen, oubyen moun ki rele mwen pèsonèlman, oubyen moun ki ekri mwen sou telefòn mwen, sa fè plezi, nou ka pataje sou sijè sa. Epi next time, lè ke nou reyini, w a fè mwen konnen ke, w a ban mwen repons pa w la. Ant edikasyon lontan an, avèk edikasyon tan sa a, se ki edikasyon ke ou plis apresye? Ok, nou a elabore sou li. Pataje videyo a. Ba nou yon like si w renmen l. W ap renmen l, of course. W ap renmen l paske n ap pale w byen sou edikasyon pitit ou. N ap sipòte edikasyon pitit ou. E poukwa pa, w ap renmen l, w ap ba nou yon like, w ap pataje l avèk moun ki sou kontak lis ou yo. Paske nou bezwen anpil moun abòne sou chèn nan, nou bezwen anpil moun abòne, e nou bezwen anpil moun kòmante, nou bezwen anpil moun pataje l, epi nou bezwen anpil moun renmen videyo nou an, ok? E si ou menm ou gen sijè ou ta renmen ke nou elabore sou li, fè nou konnen, menm jan avèk plizyè lòt moun fè li. Epi, si w abòne sou li, chak videyo ki sòti, li tou monte sou telefòn ou otomatikly. Paske w abòne, lè sa nou p ap voye l ba ou endividyèlman, lè sa w ap tou genyen videyo a, pwochèn videyo k ap vini an, ou gentan genyen l sou telefòn ou. Alright! Ou konprann? Ciao! So, ann pati. An nou pati. E, chè paran, nou genyen anpil vèsè ki te ka ede nou, wi. E, fwa dènyè nou te pale de 13 vèsè. Men kle ke nou te ba ou, nou te ba ou Pwovèb 22 vèsè 6. Ou sonje l pa vre? So, nou pral pale aswè a sou, nou gen plizyè lòt vèsè ke nou te kapab pale. Nou gen anpil vèsè, paske Labib, li founi nou avèk anpil, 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 e bon vèsè kle, vèsè de baz ki pou ede nou kapab leve timoun yo. Paske timoun yo, yo pa kapab leve jan ke nou, nou menm paran nou vle. Si nou ap leve timoun yo selon lachè, ok, paske m gen lajan, m gen gwo kay, m ka fè timoun nan vwayaje peyi l vle, se sa ki edikasyon? Non. Nou vrèman ap bay tèt nou manti. Paske edikasyon biblik lan, pa gen yon timoun ki kapab leve san edikasyon sa a. Se lack of education sa a ki genyen, edikasyon espirityèl la, ki genyen ki fè ou wè n ap sibi pwoblèm sa a nan mond lan. Nou gen anpil delenkan, hein? Nou gen anpil delenkan. So, chak fwa n ap di yo konsa, tèt nou fè, oh, tèt nou fè nou mal. Chak fwa ke nou ap pale de delenkans ki genyen nan mond lan, tèt nou fè nou mal. Men nou konnen nan tout delenkans sa yo ki ap pase nan mond lan, m p ap ba nou manti. Genyen 99 pousan nan tout delenkans sa yo se edikasyon espirityèl ki pa fèt. Paske si w gen yon timoun ki lakay ou, ou enstwi timoun nan selon vwa ke Bondye mande w pou leve timoun nan. Pa bliye non, se yon favè si Bondye ba w pote yon timoun pou li, ou fè timoun nan. Ou gen responsabilite w anvè timoun nan. Ou konnen, ki kote ke ou ka, tankou m te di nou fwa dènyè, nou ka kriye Ozana o pli wo dè sye? Se lè pitit ou an li reyisi. Ou ka fè tout sa w kapab, men si w wè timoun nan tounen delenkan, gen yon bagay, gen yon ti neglijans, e kèlke pa ki repete. Paske, Bib lan p ap ba nou manti. Li di nou piga nou neglije baton avèk dèyè timoun yo. Konsa tou, li di nou piga nou irite timoun yo lè n ap pale ansanm avèk yo. Ou vle konnen ki kote sa make nan Bib lan? Lè n ap pale pou w pa di ti vòlè, ras papa w. E ou pa gen dwa janm anyen. W ap konpare l avèk lòt timoun. W ap ba l baton. W ap joure l. Gen de paran ki trete timoun yo vrèman mal. Yo slap timoun yo, ou konprann, souflèt. Bay timoun yo kout pye. Bay timoun nan, yo gen paran k bat timoun avèk wòch. M konnen gen timoun ki di yo pa gen dwa janm bliye paran yo, paske paran yo te konn trete yo two mal. Ou fin fè pitit lan, epi w ap joure l, w ap irite l, ou pa gen dwa janm anyen, se tèl bagay ou pral fè, se tèl bagay. Anpil timoun ou wè k ap drive nan lari a, e madichon paran an k fè l. Madichon paran ou fin fè timoun nan epi w ap joure l, w ap ba l madichon, ou di l konsa ke e nan lari a l prale. Nan lari a l prale. Pa bliye paran. Pawòl ou wè la, li genyen yon pakèt efikasite, sitou pawòl ki soti nan bouch manman avèk papa. Bib la di nou, par ta parole, tu seras justifié. Par ta parole, tu seras condamné. Ou vle pitit ou an tout tan w ap rele l ti vòlè? Ebyen, ou pa wè sa w fè? Pa manke ti vòlè. Kounye a yo tounen gwo zenglendo. Menm ou menm y ap kidnape. Menm ou menm ki fin fè yo a wi, y ap kidnape w paske ou konplote tou nan vòlè a, ou te konn ap joure l vòlè. Olye ou te pran tan ou kounye a la pou te kapab ba yo edikasyon espirityèl, ou prefere kenpòt ti bagay yo fè foure men yo nan dife, ou fè yo pase anpil mizè, ba yo kout pye. Yo sot andan vant ou epi w ap trete yo trè mal. Epi madichon ou swiv yo. Ebyen, an nou gade nan, an nou gade nan Efezyen 6, vèsè 4. Efezyen 6, vèsè 4, swetan ke ou genyen Bib ou, pou w kapab swiv ansanm avèk mwen, e pou pa di se pawòl ke m ap fè. Efezyen 6, vèsè 4, li di, Pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en leur donnant une éducation et des avertissements qui viennent du Seigneur. Pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en leur donnant une éducation et des avertissements qui viennent du Seigneur. Ou ka di timoun nan, mon fils oubyen ma fille, manman w renmen w anpil, papa w renmen w anpil. Men ou konn sa k pase, e pa pase Bondye. Mwen sèlman temwen w. Bondye itilize mwen pou kapab pase nan mwen pou fèt. Men ou se pitit Bondye. Ebyen, Bondye di si w peche, men sa ki ap tann ou. Si w se yon moun tou ki mache selon vwa mwen, men sa ki ap tann ou. Nan vwa Bondye genyen benediksyon, genyen malediksyon. Depi timoun nan, tankou m te di nou, nan vant, nou enstwi timoun nan. Nou bay timoun nan edikasyon espirityèl. Sa timoun nan pa ka pase san li. Ou te mèt wè timoun nan paran te monte wote syèl la, gade li gen richès, li gen anpil zanmi, li gen anpil plòm lakay li. San edikasyon espirityèl la, l ap tonbe plaw. Kenpòt moun ka jete l dayè. Men si w fè timoun nan konnen Bondye ap avèk li nan tout sa ke li ap fè si li obeyi avèk vwa Bondye. Fè l gen krentif pou Bondye. Pa gen yon nasyon ki pa mache sou lòdonans di Senyè ki ap mache byen. Gade peyi Dayiti. Pa gen peyi ki gen moun k ap priye pase l. Peyi Dayiti gen anpil kretyen. M konn peyi Dayiti, moun yo gade yo dòmi sou la montay. Moun yo gen fè 40 jou, gen ki fè 21 jou, 7 jou, gen fè 50 jou. Men sa pa anpeche delenkans lan. To delenkans lan li monte. Sa k fè sa? Se pou w chèche konnen Bondye avan ke w mande, pa vre? Yo leve nou mal. Yo ba nou levanjil la mal. Yo montre nou mande san ke ou pa menm konn ki moun w ap mande a. Yo di w mande, poutan se pa sa l ye. Yo fè w konnen depi w mete ajenou plap, ou gentan gen aksè kay Bondye. Ban m di w, si se konsa l ye. Se mwen menm ki jwenn ou, non m se Maggie. Epi, m ap entwodui ou, pa egzanp, bay Magarèt. Epi, ou jwenn Magarèt, mwen se Maggie, epi mwen di ou, pa egzanp, non se Mary. M di Mary, m ap entwodui ou avèk zanmi mwen Magarèt. Lè w fin antre, ou fin bay Magarèt lanmen, nou pale bagay, ou di Magarèt kòman non w rele, pa vre? Ou di Magarèt, ou rele Mari, ok, mwen nan zòn nan, e mwen konn wè w ap pase, ou konprann, nou fè yon ti entwodiksyon ki pa two long. Epi, èske sa vle di ou konnen Magarèt tèlman, ou bezwen sèl la w al kay Magarèt? Ou bezwen sik la w al kay Magarèt? Ou bezwen dlo a w al kay Magarèt? Èske w konn Magarèt ase? Ou pa konn Magarèt. Nou sèlman fè yon ti konesans. Gen de bagay w ap vin mande Magarèt, Magarèt ap di m fatige avè w, m pa menm konnen l menm. Paske nou te sèlman fè yon ti konesans. E menm jan pou Bondye. Se pou w chèche konnen, chèche konnen kilès ki Bondye. Avan ke ou, avan w konvèti e pèp la ki devan w nan, mande sa w vle. Pastè Amel e Lafleur te fè yon rale sou sa. Li te fè yon rale sou sa nan jou pase yo. Lè w se yon moun, ou fèk fè konesans ansanm avèk Bondye, ou gen bagay ou pa ka di Bondye, pa vre? Nou p ap fè etid biblik non, men m ap ba ou yon ti bagay ke m te tire de sa l te di a. Li di lè w fèk konnen Bondye, ou pa di Bondye m vle mouri pou ou, paske ou pa ka mouri pou Bondye, ou pa konn anyen de li. Ou chèche etidye la parole de Dieu, ou chèche konnen ki volonte Bondye, ou chèche konnen kòmandman Bondye yo, ou konnen kisa w dwe fè, kisa w pa dwe fè, pa vre? Ou konn kisa w dwe fè, ou konnen kisa ke ou pa dwe fè. Ebyen, se menm jan avèk pitit ou an. Depi timoun nan leve, timoun nan jwenn w ap priye, ou gen dwa fè 2, 3 jou w ap priye, men timoun nan pa janm konn sa w ap di a. Epi lè timoun nan pa vle repete sa w di a, ou ba l baton. E pa anyen konstriktif non w ap ba l baton an. Men, timoun nan gen ti vèsè pa l. Menm lè w pa yon paran ki rive lwen lekòl, ou wè si w pwostène, ou mande Bondye pou li ba w entèlijans, ou mande Bondye pou li montre w kijan pou w enstwi pitit ou an, l ap fè l. Si l pa vle fè l, tande byen wi, e pa paske li pa ka fè l non, si l pa vle fè l, pafwa li konn vle w pran konesans lan de yon lòt moun. Li entwodui w avèk yon lòt moun. Li ka fè, li just enspire yon moun, yon sè, yon frè, vin pale w de li menm, epi kounye a la moun nan kòmanse fè etid biblik ansanm avè w. Si w pa yon moun ki gen gwo konesans biblik, ou pa gen gwo konesans pou chèche la prezans de Dye, ou pa gen ase imilite, ou gen dwa gen gwo konesans, ou konn li, ou gen anpil plòm, men ou pa genyen konesans de la parole de Dieu. Lè w fin fè timoun nan, pa kite l leve tankou yon delenkan, chèche la prezans de Dye avèk li. Pa montre timoun nan ap priye tankou Jako, bla, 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 oh, Bondye, m bezwen kay, Bondye, m bezwen gran nèg, Bondye, mwen bezwen latè, Bondye, mwen bezwen lesyèl. Non, pa montre l sa konsa. Timoun nan gen ti vèsè pou kòmanse ansanm avèk li. Timoun nan gen vèsè yo, e sòm yo kòmanse pa yon vèsè, de vèsè, jiskaske timoun nan konnen sòm nan. Le maten, paran, lè w leve, avan w kouri al chèche lavi deyò a, priye avèk pitit ou. Montre timoun nan kijan pou li kapab entwodui li kay Bondye. Kòman pou li aprann di, Jezi, je t'aime, mwen renmen w, Jezi. Mwen ta renmen konnen w, Jezi. Mwen ta renmen konnen plis lakay ou. Mwen ta renmen zanmi avè w, Jezi. Timoun nan se sèlman nou bezwen grandè sèlman, mande Jezi kay, sa timoun nan pral fè avèk kay? Mande Bondye ou bezwen gwo oto, kisa timoun nan pral fè avèk gwo oto? Vrèman travay ou menm paran ou dwe fè avèk timoun nan, se montre timoun nan kòman pou l zanmi avèk Jezi. Montre timoun nan pou li pa vann nanm ni, pou li pa aksepte fè kenpòt bagay pou Jezi pa ba l do. Si l vle toujou rete avèk Jezi kòm zanmi, montre l kijan pou l rete dan limilite. Bib la preche nou limilite, Bib la pa preche nou awogansite. Lè w wè yon moun genyen lasajès andan l, sa vle di moun sa se gras divin de Dye ki petri moun nan, paske lasajès ra pou twouve, mes chers frères. Chèche premyèman le royaume de Dieu et sa justice. Chèche premyèman le royaume de Dieu et sa justice. Ede timoun nan rete dan lobeyisans. Ou menm paran, timoun nan ap vin renmen w plis. Timoun nan ap vin renmen peyi li, l ap renmen vwazen, vwazinaj. Timoun nan ap vin gen yon lanmou esepsyonèl pou moun ki bò kote l la, paske l gentan wè imaj Jezi Kris nan moun ki bò kote l la. Demen, si Dye ve, se pa yon kawoutchou paran l ap foure nan tèt ti zanmi l nan bò kote l la. Ou konnen sa k pase? Anpil moun ou wè nan, nou pa pale fò pou moun pa tande. Anpil moun ou wè k ap brile kawoutchou deyò yo, gen anpil inivèsitè ladan yo, wi. E pa moun sòt k ap woule kawoutchou, k ap brile kawoutchou nan tèt moun yo deyò a, non. Anpil moun, chè paran, nou wè k ap brile moun deyò a, se moun ki konn li, moun ki fè inivèsite yo, yo gwo sesi, yo gwo sela. Men ou konn sa k fè yo fè sa? Se yo genyen pwoblèm edikasyon espirityèl. Paran ou te pran san w pou te voye li nan gwo lekòl, gwo kolèj Kanardo, gwo kolèj Laluk, gwo kolèj, ou konprann, men ou pa t janm pran di tan pou te chita ansanm avèk timoun yo. Li di, Père, pas vos enfants de peur qu'ils ne se découragent. Kolosyen 3, vèsè 21. Si w gen Bib, li l. Ou ka li l an anglè, ou ka li li an fransè, ou ka li l an kreyòl, paran. Gen anpil bon vèsè, paran. Ou ka li l. Lè w li Sòm 103, vèsè 13, li di, Comme un père a compassion de ses enfants. Se konsa Bondye genyen konpasyon pou nou tou. Bondye renmen nou, Bondye pa ta renmen n ap soufri. Ebyen se konsa si w renmen pitit ou an jodi a, timoun nan tou piti, si w pa t ko kòmanse ansanm avèk li, kòmanse avèk timoun nan jodi a menm paran. Kòmanse avèk timoun nan. Si w pa t ko kòmanse avèk timoun nan, kòmanse avèk li jodi a. Comme un père a compassion de ses enfants, se konsa Letènèl renmen pou nou renmen timoun yo. Letènèl gen konpasyon de nou menm. Bondye renmen nou d'un amour infini. Bondye ta renmen jan ke li pran pasyans anvè w la, se konsa li ta renmen w pran pasyans anvè timoun nan tou. Timoun nan se anndan w ke l sòti. Li lèd, pitit ou ke l ye. E pa pitit mwen li ye. Li se pitit ou. Par amour pou Bondye, m ap renmen l. Men si w ap di w two lèd, ou gade ou prefere pitit vwazen an ke pitit pa w la, I'm so sorry to tell you. You make a big, big mistake, paran. Ou fè anpil mistake. Se pitit ou l ye. Ankouraje timoun nan. Ou wè timoun nan, pitit pa w la se yon rèn li ye. Pitit ou an se yon prensès. Pa gade pou di l prensès paske ou pa ka voye l nan lekòl ki pi wo, nan gwo lekòl. Non, se prensès ou. Pitit ou an se wa ou li ye, ti wa ou. Lakay ou se palè timoun nan. Renmen timoun nan, pa irite yo. Pa fè timoun yo fè kòlè, pa ba yo move kout pwen. Gen paran k tèlman mechan, yo pese timoun nan epi san sòti. Kòman w santi w? On timoun sot andan w, ou tèlman mechan pou w tèlman pense l e imajine w mete pwòp men pa w pense tèt ou pou w wè kòman sa ap ye. W ap rele, w ap nève, w ap gen tout bagay. Timoun yo, pa irite yo. Ou ka pran yon sentiwon bay timoun nan de kout sentiwon, men ou pa ka pran yon gwo bout baton tankou ou pa t rekonèt timoun nan, se pitit ou li ye. Demen si Dye ve, ou p ap renmen tande sa m ap di w la non. Demen si Dye ve, a mon grand étonnement, se yon twou w ap fè, se ou k ap fouye twou a wi. W ap travay pou pwòp win pa w. Paske gen timoun ki fyè pou yo di gras avèk manman m ki fè m kote m ye a. Se gras avèk manman m ki te konn ban m edikasyon ki pèmèt jodi a mwen gwo sa mwen ye a. Men konsa tou gen ki di manman m mouri, manman m te sipoze leve pou l remouri ankò pou sa madanm sa te konn fè m pase. Ou pa ta renmen pase nan lis paran y ap bay konpliman an. Lè timoun nan ap pale w de manman l, manman l mouri depi 20 an, manman l mouri depi 15 an, epi w wè l still ap kriye paske l sonje kisa manman l te fè pou li, l sonje ki edikasyon manman l te ba li. Hein, paran! Gade, m ap di nou, si ke nou pa serye nan edikasyon timoun yo, si nou pa serye nan edikasyon timoun yo, nou gen gwo pwoblèm. Nou vrèman gen gwo pwoblèm, silvouplè. Paran, pa fouye twou pou nou antere tèt nou. Renmen pitit ou, menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Renmen zèb ki nan jaden w nan. Pa renmen zèb ki nan jaden vwazen an. Pa jalou de li. Vwazen an ap pran swen zèb pa l la, ou menm pran swen zèb pa w la, ok? Alò, se tout sa Edikasyon pou tout Ayisyen te genyen pou nou te pataje ansanm avè w. Nou di w pa ezite pataje enfòmasyon yo. Pandan w ap pataje yo, w ap sove lavi yon paran k ap tiye pitit pa l la avèk kout baton, swa pitit li a two lèd, oubyen li pa vle aprann lekòl, oubyen paran ap tiye l pou sa. Pataje videyo a ansanm avèk lòt moun pou yo kapab jwenn sous enfòmasyon an tou. Pou timoun yo kapab viv jan Bondye mande pou yo viv la. Pa bliye non, nou pale sou plizyè vèsè, nou pale sou Pwovèb 22 vèsè 6, nou pale sou Sòm 103 vèsè 13, nou pale sou Efezyen 6 vèsè 4, ou menm paran ou ka al fè lekti sou li. Nou pale sou Kolosyen 3 vèsè 21. Ok, ale fè lekti sou li paske si w pa pran swen w, ou pa pran swen pitit ou, ou pa li la parole de Dieu, tankou m te di w, se yon sèkèy w ap prepare pou tèt ou demen si Dieu veut. Ok, so next time lè nou retounen nou ap pale sou baton epi koreksyon, kòman ke ou kapab pwokire sajès, kòman ou ka itilize yo avèk timoun nan. Lè timoun nan fè yon bagay, kilè w ka bat li, kilè w ka chouchoute, e kilè w ka bay baton, kilè w ka bay pinisyon sevè. Ok, so nou ap travay sou Pwovèb 29, vèsè 15. Sou yon ti tan, ou menm ki di non, se Amerika, moun pa kale timoun, oubyen yon moun pa kale timoun ankò pa gen esklav. Ale li Pwovèb 29, vèsè 15. Se la ke nou kite w, nou pran konje de ou menm. Edikasyon pou tout Ayisyen di w a byento. E sitou, s'abonner avèk la chaîne. Nou renmen w.